Men tanka ou Pierre Espérance. Tan ou Pierre Espérance. K ap degaje movèz odè, mouch gen pou swiv. E m repete l, pran l pou sa l ye, mouch gen pou swiv. E sa m di a, si se mwen k antò, se mwen k pou pase. Moun ki antò a sipoze pase. Depi m konnen m te frekante Ariel nan rezidans ofisyèl li fò m pase. Depi m konnen m te antre kay prezidan an, m t al pran bagay mwen sipoze pase. Depi m konnen m konn frekante yo avan, pandan e aprè m te konn frekante koup prezidansyèl la, mwen sipoze pase. Men, si tout sa w di yo, ou pa ka pwouve youn se verite. Mouch gen pou swiv ou Pierre Espérance. Movèz odè ke w ap degaje avèk tout moun k aksepte ke w ap bay manti yo nan tout medya. Tout kote w pase. Yo konplis avèk ou nan lanmò Jovenel. E m repete l sanzanbay, y a pran n jan yo vle a, fason yo vle a, y a konprann ni jan yo vle a. Tout moun ki chwazi pou fè pwopagann sa yo, m p ap di malediksyon pou yo non. Paske malediksyon an y ap viv li deja nan peyi a la. Mwen, il y a la volonté admissible et la volonté permissible de Dieu. Mwen kwè. Rezilta a p ap twò lwen. E si Ariel Henry se yon moun ke l degaje l li jwenn jij li, paske se konsa yo pral konprann li, debouye w, kòm ou te di m pou m pot tèt mwen bay lapolis pou lajistis di tout moun ki sa k konn sa k peyi Dayiti a. Depi 23 zan m nan sistèm nan. M pa kwè a 59 an, m pral gen 60 an. Pou se moun k ap pral montre m sa k pase. Donk mwen kwè, si w pa kapab vini, chak moun ki pral mouri nan peyi a, Ariel responsab. Tout polisye k pral tonbe nan fè veleyite politik ou responsab. Pase wòl nou nou menm se al chita kay Jan Ge avèk Anakasis, avèk Kiko Sen Remi, ou konprann, nan Dèlma, al fè mètdam vann pòs. Enben m anfas ou. E m anfas ou sou tout fason. M pa gen afè zanmi, m pa gen zanmi mwen menm. M pa t gen zanmi, m te gen de kolaboratè ke m t ap fonksyone. M pa bra dwa pèsonn moun. M t ap travay pou peyi m. M pa gen byen. M pa gen bòs. Ni blan, ni ayisyen. Si yon moun konnen l te patwon, ke l vin di l. Ke l voye yon lòt moun vin di l. M t ap bay yon konsiltasyon nan Covington Sécurité pou sèlman 75 mil goud. E m te disponib 24 è sou 24 nan tout pwovens. Depi gen yon ajan t yon pwoblèm, m la. Kèlkeswa pwoblèm nan. M pa gen kòb moun nan men m, jan yo ap di a. Yon seri de moun ki fin itilize w pou yo jwenn avantaj, epi yo fin vòlè konfyans ou, epi se ou k pa bon, y ap mouri. E m di sa toutotan ke m vivan, yo t pou mouri. La guerre ne tue personne, mesye. Menm si w pa al nan lagè, w ap mouri. Men gen de mò, lè w pran yo, nanm ou p ap janm repoze anpè. An atandan ke limyè kontinye pou l fèt, mwen disponib e dispoze. Ke moun ki santi yo ofanse, ban m randevou nou vle kote nou vle, jan nou vle l la. Men kanta dezòd ki fèt otou de dosye sa a, mwen menm mwen dispoze e disponib pou moun vin di wi. Ke rapò pasyèl sa a ke dcpj ekri l la, e dcpj ki ekri l. Mwen m ta otorite dcpj voye sa mwen, m ap fout arete nèg ki ekri l la. E m ap revoke l. Paske rapò politik sa a pa ka yon rapò. Li pa ka yon rapò lapolis. Twòp detay, twòp de ti bagay politik rantre nan yon seri de detay ki pa t la. Bon, mwen la m vivan. Nou fè similasyon de mò sou mwen pandan plizyè fwa. Y al fouye kay agoch, kay adwat. Rann tèt nou sèvis, rantre nan peleren, Fè foto adrès kay la. Luckner Désir li menm nan Maten Deba. Li di ke m te bay yon koutye kòb pou jwenn kay la 7 mwa avan. Donk li pral vin di sa nan lajistis. Devan jij denstriksyon. Gary Pierre Paul Charles. Li te di m pale avèk yon sèten Junior Desrisieux. Junior ki di kote valiz prezidan ye. Li gen enfòmasyon pou l bay lajistis. Ou konprann? E tout moun ki gen enfòmasyon, pote l nan lajistis, se pa nan radyo, mezanmi. Donk nou pa vle Jovenel jwenn jistis. Bon, nou gen tout bon enfòmasyon sa yo. Lè fin pwopagann n ap fè nan radyo. Donk mwen pa t ap pale toutotan ke m pa depoze dosye m nan lajistis. M konnen nou pral di a, yo chwazi jij li, ou konprann, eksetera. M pa gen jij. E tout moun ki konnen m nan sistèm nan, yo konnen m pa janm al chèche tretman de favè nan men moun paske mwen frekan. M pa konn pran anyen nan men moun. On nèg ki gon ti mikwofòn nan bouch li, l ap peye, l ap peye bon machin nan mezon a 1000 dola ameriken, lè fin l di l pa t konn moun. Ou kwè moun sa m te konnen an mezanmi? Genlè m pa t konnen l. Vòlè ke w ye. Ou gen pitit. Tout se krim w ap fè kont li. Mwen menm m ka di m reyisi nan vi m. M pa gen pitit ki bezwen m, ni m pa bezwen yo tou. M gen yon grenn moun k ap soufri la a ki papa m. Men zafè k gade l. E m ap di l, e ap tande l, ke l pann tèt li pandan ke l pral gen 88 an anvan l genyen nan, m pa responsab. On évite pas la guerre. Lagè a vini n ap pran l. M pa t limen dife a. Moun ki limen l nan ke l degaje l etenn li. Paske mwen m disponib. E jodi a m nan batay. Sante m pa t bon, m te fèmen bouch mwen. Men m te pran letan, m te pran rekil pou m te mennen pwòp ankèt mwen. M fin mennen ankèt mwen kounye a. M plizoumwen kapab kanpe nan lari a, m ap kanpe. Donk nèg pa bezwen al chèche m ban m randevou. Yo fin itilize w. Kounye a yo pran w, yo ba w bouton chapo, epi tout moun chwazi se yo. Konprann? Bay korespondan entènasyonal manti, epi yo menm yo santi yo alèz. Se two lach. Mwen m pa gen m lonmen non moun. Sa se moun ki te di Jovenel ap mouri, yo nan pouvwa. Yo nan pouvwa, yo direktè. Yo gen bann ame avèk yo. Y ap fè reyinyon kounye a konplo. 1, pou yo jete Ariel. 2, menm yo menm nan, y ap fè konplo avèk lòt, avèk Ariel pou destabilize moun ki bezwen destabilize Ariel. Yo la, m ap lonmen non yo byento. M ap lonmen non yo byento. Men yo la, yo sekretè deta, yo minis, yo direktè nan pòs, yo la. M gen dosye nèg isit nan peyi Dayiti. E nèg isit konnen m gen dosye osi. Se sa n ap fè pou n konnen ke depi n egzekite m nou bon an, nou frape yon move pòt. Nou frape yon move pòt. A bon entendeur, salut. Teriel Telus, anndan vant foumi an pot tout pou ou. Fè chèlbè, fè chèlbè Teriel. Ouvè kò w. Lè Teriel pale vagabon pè, kè vagabon fè bibi. Non m sezi wi. Se yon ti dlo, yon ti dlo m pran tanzantan m sezi. E m sezi wi. M sezi. Non, m sezi men m soulinye kelke bagay nan sa misye di an. Premyèman, menas de mò, atak kont preske tout moun. Misye menase Pierre Esperance. Misye menase de mò e datak mistik tou nan sèten sans. Tout moun ki t ap pran plezi nan dosye l la. Misye gon pwen fò ke m soulinye. Si dcpj gen moun ladan l, gon egzanp ki trase aswè a nan peyi Dayiti. Misye imilye dcpj. Misye krache sou tout travay dcpj konn fè nan peyi a. E gon paj m pral li ladan l pou nou talè. Pou dcpj jwenn relve sa yo telefonik yo, li pa fè l de par li menm. Li fè l avèk kolaborasyon Digicel. Sa. Sa vle di misye di ke ni Digicel, ni dcpj se manti y ap bay. M soulinye sa. M soulinye yon bagay ki plis enpòtan. Pandan dcpj di y ap chèche misye paske nan fen rapò la nan paj 122, 121, 22, pami moun dcpj mande pou yo desène manda damne kont yo, non Joseph Felix Badio ladan l. Di dcpj mande pou yo arete misye. Pandan lajistis, paske dosye a la li pa nan men dcpj ankò, se kabinè denstriksyon k ap trete dosye a, byen ke chak jij ki vini yo lage pye yo kouri etsetera. Misye atake de manyè pwofesyonèl Rockfeller Vincent, se avè l l ap pale. Kote w wè l di w l ta nèg la vin a di w l pa konn misye. M te gentan di n se manti. M te gentan di n sa. Sa pa nouvèl men misye konfime sa. Donk sa Rockfeller Vincent misye ap pale. Rockfeller Vincent blofè. Sa avè l misye ap pale. Men gen yon bagay ki plis enpòtan ke misye di. Paske fò w tande. M gade kèk kòmantè k ap di OTT. Enben, si w pa vle tande nèg la, sa w gen ou menm ou sispèk. Fò w tande. Se yon nèg enpòtan k ap pale la pou lajistis ayisyèn wi. M soulinye ke pandan lajistis ap chèche Badio, Badio an kominikasyon avèk Ariel Henry. M bay vag wi. Pandan lajistis ap chèche Badio, Badio sot konfime li an kominikasyon avèk Ariel Henry. E si w byen tande misye nan sa l ap di an, Misye gen tap voye flè pou Ariel ki di ke oh non kontèks difisil, Doktè Ariel Henry vin pran pouvwa etc. Misye konfime ankò son amitié ak Ariel Henry. Se pa blag kap fèt la. Paske misye di, Doktè Ariel Henry mande l pou l rann tèt li lajistis. Sa vle di misye konfime ke pandan lajistis ap chèche l, li te toujou an kominikasyon avèk Ariel Henry. Men èske n sonje m t ap trase pou nou, paske mwen gen enpresyon lè m ap pale avè n nou inyore sa m ap di nou. Mwen t ap retrase pakou nèg sa yo, relasyon yo depi inite. Relasyon yo depi inite, depi René Garcia Préval, koneksyon nèg sa yo. E sa t fè m te di ke lè Rockfeller Vincent te di l pa konn Badio, m di e atansyon misye sou blòf. Rockfeller konn Badio trè byen. Paske misye te toujou ap travay nan ministè ak Rockfeller Vincent. Rockfeller son blofè. Ekoute. Donk, pandan lajistis ap bouske Badio, li te an kominikasyon avèk Ariel Henry, selon ses dires. Mwen soulinye misye trete sosyete a de salòp. Misye joure tout moun nan sosyete a. Men nou pwouve l vre wi. Nou pwouve l. Misye ka gen rezon. Misye ka gen rezon, nou pwouve nou salòp la vre wi. Misye di se ekip fatra nou ye wi, fatra nou ye pèp la. Misye di sa. Misye di l gen 23 zan nan sistèm nan, l konn sistèm nan. Li konn tout kote pou l pase. M soulinye sa. Ann ale peyi a. Ann ale nan paj 105, 104, 105 rapò dcpj a. Badio imilye dcpj jodi a. Alòske misye parèt kòm eleman, daprè rapò dcpj an, eleman kle nan asasina Jovenel Moïse. Tande byen. Daprè rapò dcpj prezante, yo pale de kelke foto ki te prezante, n sonje foto sa yo, etc. Sepandan, yo di ke le nome Joseph Vincent par le logiciel célébrité, yo di dans les données extraites du téléphone du nommé Joseph Vincent. Joseph Vincent se misye yo te arete avèk James Solage. Nou sonje nèg sa yo se 2 premye nèg yo te arete, se James Solage ki t ap di moun yo, ki t avèk megafòn k ap di depoze zam pa tire, se di ye, misye se nèg Jakmèl. Se nèg nan Monnchil Jakmèl. Ok, James Solage. Papa misye, e m kwè se ansyen ajan egzekitif enterimè Jakmèl, sou Michel Martelly. Tande byen. Donk, Joseph Badio, ki byen si, m kwè misye se Peguy-Ville li te abite. Donk, men sa dcpj di. E sa fò n pran l trè o serye. E misye di l pa kache, fò nou wè misye, fò misye vini nan lari a pou nou wè li, nou ta renmen bay misye yon ti afeksyon, salye li, kontan wè l. Sa di misye menase Pierre Esperance de mort. Misye menase tout jounalis yo t ap pale de dosye a. Misye atake dirèkteman dcpj kòm de iletre k ap trete yon gwo dosye t pa konn li, ki pa konn anyen an tèm de konpetans. E pa ti bagay misye di la, misye joure nou tou, misye joure sosyete a, misye joure, misye di tout bagay. Misye joure nou, misye konfime ke l pale ak Ariel, sa enpòtan, tande byen. Donk, sou done telefonik Joseph Badio, yo wè ke nimewo sa te rele 48 58 71 68. E nimewo sa se telefòn Don Kato, Antonio Cheramy. Men lè yo te rele, yo pa t jwenn Don Kato. Apèl sa te plase nan dat 7 jiyè 2021. Yo te rele sou nimewo Don Kato. Men Don Kato pa t pran apèl la. Yo jwenn detay se yon telefòn mak Samsung Galaxy J7 modèl SM, tel bagay, koulè ble. Li gon sim kat ki pwograme nan konpayi Digicel sou nimewo 37 58 38 73. E sou nimewo telefòn sa se ladan yo ta pral dekouvri foto kadav prezidan Jovenel Moïse. E selon done analitik yo, se ta premyè foto kadav prezidan an ki te pran imedyatman apre son asasina. Yo te egalman konstate 31 apèl nan baz done a nan apèl ki soti, yo jwenn 31 apèl ki plase soti 23 jen pou rive 12 jiyè 2021. Don 5 ladan yo, yo soti nan 44 28 63 29 ki anrejistre nan non Senior Joseph. Gen 3 ki soti nan 36 21 18 47 ki anrejistre nan non Senior James. Sa di Senior Joseph se Vincent, Senior James se Solage. Se 2 nèg sa yo ki te 2 premye nèg yo te arete. Pa bliye m di n Solage misye nèg Jakmèl. Papa misye se ansyen majistra enterimè Jakmèl. Nèg ekip tèt kale a. Pa gen pwoblèm. N ap vanse. Se yon peyi difisil. Donk, dcpj di nan rapò a, il importe de souligner qu'aucun des présumés bandits ne voulait réclamer ledit téléphone comme sien alors qu'il a été attribué à un chef d'équipe selon les dires de leur commandant Ribera Gracia Germain alias Colonel Mike. Telefòn mak Samsung Galaxy A21 ki gen ladan l 2 anplasman de kart sim, sa di li ka pran 2 kat sim. Se 35 01 79 38. Kilè son wi, nimewo entènasyonal. Non, se pito 3 350, bon wè. 179, ou pa konprann, yon pakèt nimewo.